Tande ak wè se de bagay diferan. Donk jodi an la, mwen vini an plennè pou m kapab fè videyo sa. M konnen gen anpil imigran ki fèk vini Brezil, nou konnen gen anpil vwayaj k ap fèt, moun ap soti Pòtoprens, moun ap soti nan èpòt Okap, y ap rantre isit Brezil. Men anpil fwa, nan vil kote nou tonbe an, nan vil kote nou gen fanmi an, lè n ale, nou pa ka jwenn travay. E anpil fwa, travay nou jwenn yo, se de seri de travay ki tèlman di, se de seri de travay ki tèlman fòse, nou pa ka fè yo. E se de seri de travay k ap brile po nou nan solèy. Nou pa jwenn anpil opsyon. Men youn nan bagay mwen bezwen nou konnen, se pa tout kote nan Brezil ki menm jan. Gen nan eta ou abite, gen nan vil ou abite, se si w ap fè fas ansanm avèk difikilte sa yo. Men gen lòt eta ou chèche, gen lòt vil ou chèche, w ap wè bagay yo, yo fonksyone diferaman. Ebyen jodi an, m vin prezante w mwen menm vil kote m abite an la, li tèlman gen travay ladan l, tèlman gen opsyon travay ladan l, sa ka rive, youn nan bagay nou bezwen prete atansyon. Menm lè m ap di nou chaje travay ladan l, sa ka rive, salè travay sa yo peye an, li pa twò fè w plezi, salè travay sa yo peye an, se petèt se pa sa w ap chèche. Men gen moun nan ki pa twò fokis sou anpil kòb oubyen pou salè li ta wo anpil. Gen moun nan ki ta sèlman vle yon kote ki trankil, yon kote kote solèy pa brile po l, yon kote ki pa egzije anpil kominikasyon tou pou moun sa li menm l al travay. Ebyen se sa k fè jodi a m vin prezante nou opsyon sa, nou ka remake dèyè do m nan la m pral moutre nou antrepriz sa ki se youn nan gran antrepriz nan vil kote m ye an la, yo rele l Atacadão. Atacadão se yon espas ki tèlman laj, ki tèlman gran, ki vann pwodui an gwo e ki vann pwodui tou an detay. E m pa ka kontwole ki valè fonksyonè yo genyen, paske se yon antrepriz ki gen plis ke 1000 fonksyonè k ap travay ladan l. Se si yo gen plis. Donk kounye a la nou ka remake la, yo oblije mete yon pankad ki di Estamos contratando de segunda a sexta. Donk yo fè konnen ke nan moman la, y ap kontrakte moun. Yo bezwen moun pou yo anplwaye nan antrepriz la. Yo pa ka jwenn fonksyonè. Yo bezwen moun ki pou travay. Se sa k fè yo oblije mete pankad sa. E kounye a, youn nan bagay ki enteresan, yo fè konnen yo gen entèvyou. E nan lang Brezil lan, nou konnen entèvyou, yo di entrevista. Nou ka remake la, yo mete entrevista. Wè? Yo gen entrevistas. E entèvyou sa yo, kilè ke yo genyen l? Yo gen entèvyou sa yo soti de lendi ki se de segunda a sexta. Sa vle di, de lendi a vandredi, yo fè entèvyou. E youn nan lòt bagay n ap gade la tou, nou ka remake la, yo fè konnen lè entèvyou an kòmanse an, se a 9 è nan maten. A 9 è nan maten, si w enterese, ou kapab vini fè entèvyou. E si w nan lòt vil tou w enterese, m pral fè w konnen nan ki vil mwen ye, nan ki eta vil sa li menm li twouve l. Si w enterese, ou kapab vini nan vil sa. E yo mete yon nimewo WhatsApp tou, yon nimewo telefòn, kote ke ou kapab ekri sou WhatsApp sa yon fason pou ke w kapab vin patisipe nan entèvyou sa, epi pou w kapab pran espas travay sa ki pral bon pou ou, ki pral itil ou pandan w ap viv Brezil. Tande byen, eta kote m ap viv lan, yo rele li Mato Grosso. Yo rele l Mato Grosso. Nenpòt sa k ta genyen, lè m pral poste videyo sa, m ap ekri eta pou nou. E vil kote m ap viv lan, yo rele vil sa Rondonópolis. Vil lan rele Rondonópolis e eta li menm se Mato Grosso. Mwen konseye nenpòt imigran, lè nou vini Brezil, m konnen gen anpil nan nou ki abite Sinop, gen anpil nan nou ki abite Cuiabá, gen nan nou ki abite São Paulo. São Paulo se yon vil ki tèlman, like, se yon vil ki tèlman gen anpil kouri moute, kouri desann ladan l. Se yon vil ki tèlman rapid, se yon vil ki tèlman gen tren, ki tèlman gen anpil lòt bagay. M pa t ap konseye yon imigran al estabilize l São Paulo. Men si se lè w gen fanmi, ou oblije ale São Paulo. Men m t ap konseye w pito vin fè yon ti vizit nan vil kote m ye an epi pou w wè kòman bagay yo fonksyone. Donk, se te yon plezi pou nou te fè videyo sa. Si w twouve videyo sa ede w, pataje l ansanm avèk yon lòt imigran ki pral gen aksè pou yo kapab gade videyo sa. Ke Bondye beni nou, m espere ke n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.